Bonjou, bonswa tout moun. Kòman nou ye? Non pa m se Moya, m se yon jèn fotograf. M panse ke m gen lontan m pa pase bò isi an, sou YouTube lan. M panse ke ou menm ki abone avè m, ki toujou ekri m sou Instagram, ki toujou ekri m sou WhatsApp, sa fè m plezi le fè ke gon videyo m te fè ke ki rive sou ou. Sou chanèl sa a, nou pale de videografi, de fotografi, e nou bay konsèy avèk jèn yo tou. Nou pale de motivasyon. Ou menm ki poko abone, sonje fè sa, paske m panse ke kontni m yo vrèman enpòtan. E ap ede w e avanse nan domèn pa w la, ou menm ki nan domèn foto, ou menm ki nan domèn videyo. Jodi a, m vin ba nou yon videyo kote ke m pral pale sou yon sijè ki vrèman enpòtan, kote ke ou menm ki fotograf, ou menm ki videyas, ou menm tou ki nan web marketing, enkonvenyan sa li ka rive w. Konsa tou, e ou ka fè pridans avan sa rive w. De kisa m ap pale jodi a? M ap pale de yon moun ki gen pou achte external. Nan external, gen 2 pou mwen menm ke m plis wè sou mache a, gen SSD, gen HDD. E kisa k te rive m, ki fè ke m tou di ban m fè yon videyo sou li pou nou. Kote ke m gen yon external ki se yon HDD, external sa, kote ke li menm, li te arive crash. Sa vle di ke li pran yon so epi li tonbe. Li tonbe ke li kraze, m pa jwenn pyès dokiman sou li. Sa te byen fè m mal, paske m wè mwen gen tout dokiman sa yo sou li, m eseye tcheke yon teknisyen, m pa ka jwenn yon teknisyen ki kapab fè m rekipere done yo. E mwen te al fè ti rechèch pa m sou YouTube, sou Google, m te wè kòmsi ke ki diferans ki gen ant HDD avèk SSD. E ou menm ki ta renmen achte yon external, m ap konseye w achte yon SSD. Ki diferans ki gen ant SSD avèk HDD an? Diferans ki gen ant HDD avèk SSD an, SSD a li menm, se yon external kote ke ki gon barèt memwa anndan l. Sa vle di ke si l pran so, ou gen plis chans pou l pa kraze ke kraze. Kontrèman avèk HD yo, kote ke li menm si l tonbe, a 99 pousan chans pou mwen menm, pou li kraze, pou l crash, pou l andomaje, ou pèdi tout done ki sou li yo, paske se yon disk ki anndan l ki ap vire. Sa byen fè m mal ke m pa vini avèk external la, m te ka montre nou ki diferans ki gen HDD avèk SSD an. Konsa, m panse ke ou menm ki nan domèn foto, nan domèn videyo, ou menm ki nan antrepriz ke ou konn save dokiman sou external sa yo, m konseye w, m pa di w pa achte yo non, men ou menm ki gen pou achte yon, ki pa gen twòp revni pou achte yon SSD, w ap achte yon HD, fè plis pridans lè ke ou konnen se yon HD ou gen nan men w, toujou konsève l yon kote ke ki nòmal, yon kote ke se sèl ou menm ki gen aksè avè l, kote ke l pa sou yon etaj, kote ke pou l pa tonbe atè, pou fè pridans. M panse ke videyo a ap itil ou, ou menm ki gen bèl dokiman sou laptop ou, ou menm ki gen bèl dokiman ki ou pa vle pèdi, m panse ke ou ta renmen konsève yo, fè plis pridans, lè konsa l ap ede w e w ap konnen ke ou gon external ki vrèman, vrèman, vrèman de kalite. Mèsi a ou menm ki te pran tan w, pran san w pou gad videyo an, m panse ke videyo a ap itil ou. E n ap rete konekte, sonje abone, sonje like, kite kòmantè pa w la, si w gen yon konsèy ou te ka pote mwen tou, si w gen yon moun ou konnen ki ka ranje external la mwen tou, kite yon kòmantè anba l, m panse ke l ap enpòtan mwen, m te ka rekipere tout done m gen sou external la paske li se 1 tera. Mèsi, a la pwochèn pou yon pwochen videyo.